sa mwen jan nou wè la, silteplè, nou tout pral kanpe pou nou salye le numéro 1 de la comédie haïtienne. Kanpe, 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 kanpe! Fè sa avè m. Ebyen, mò, vivan! Non, apre mò, fò gen vivan. Bon, nou mèt chita, m ap poze ti kesyon fasil a medam yo. Dakò, dabò. E m ap kòmanse pa ou menm. Èske ou ka di nou ki laj ou? 22 ans. E, dakò, wi. Èske ou ka di m ki koulè rad ki sou ou? Nwa. Bon bagay! E ou menm, èske ou ka di nou ki koulè dan ou? Ou pa pale ou. Hein? Blan. Mèsi bokou. E ou, ki koulè rad ki sou ou? E bon, gade l. Ki koulè rad ki sou ou? Rad ou nwa. Ou menm pa fò. E ou menm, ki koulè telefòn ou an? Ble. Ma fò. Ou mèt ale wi, nou genyen wi. Mesye yo, kounye a, nou pral di kesyon an fasil. Bon. Kòman yo rele premye mennaj ou a? Darline. Darline? E ou menm, ou konn jwe foutbòl? Wi. E ou menm, ki koulè mayo ou? E chemiz ou? Vèt abriko. Kòman? Vèt abriko. Kisa? Vèt abriko. Pa tande. Vèt abriko. Ki koulè chemiz ou? Vèt abriko. Kounye a la, ki koulè chemiz a kawo k sou ou a? Wi. Wi. Pa fò. Ebyen nou pral kòmanse rapid. E bon, mezanmi! Kisa m pa w ka di? Depi lòt jou, ou fè m tann jis m tounen pwa kann pou n al regle afè divòs ou ansanm ak Duval, ou pa janm met pye. Men machè, se pa serye sa. Gabati, m ap di w yon ti bagay. M p ap kouri divize avèk Duval pou edikasyon 3 pitit mwen yo p ap achte. Paske la séparation des deux époux produit la déformation de leurs enfants. Han, ou di ou p ap kouri divize avèk Duval poutèt edikasyon pitit. Ebyen machè, se nan ti wòch w a wè grès. Paske Duval, towo kòn soule sa, se li pou touye w. Lè w fin mouri, se nou fanmi an k ap pèdi. Gabati, m kapab jere Duval. Ban m yon ti chans omwen. M kapab jere. Toutan M wè mwen menm, je suis fwa lestomak, nèg kalbo a, pitit manzè Chantal ak mouche Aristobal. Se pa manti non. Toutan m wè mwen menm, je suis fwa nèg kalbo a, pitit manzè Chantal ak mouche Aristobal. Se depatman Podom ki gen kay. Se awondisman Podadam. M pa rann tèt mwen oditè san pwen final. Nan pran lavi pou siwo, jòj a tape floup flap fè lasisin, tankou gogèn pap ki chante ti kou pike nan lagri ak soupap. Nan plato manzè Caridad, n ap konnen grenn ak bwa sa k pi pike. Patwon pa konnen. Ke li menm sa l ap fè a, se yon bagay ki ka sansasyonèl. Sistèm nève m moute defwa. Sistèm nève m toujou ap moute. Kounya la, malerezman m pa jwenn anyen pou m fè. M oblije. Wi, m oblije. Epi konn sa k dwòl ankò? M gon ti dam. A chak enstan, se premye fwa m wè yon fi konsa. M konnen gen moun k ap wè fache lè m ap di l. Premye fwa m rankontre yon fi konsa, pou m gen yon fi m avè l, chak lè m fout ba moun nan lajan li di l pa vle. Mesye, nou pa twouve sa dwòl? M gen yon dam avè l, se bay sa m plis rayi avè l, bay kòb li viv avè l. Èske pa gen fi la nan Laskawobas ki vle kòb? Ou konn sa? E pa mwen k al. M twouve sa dwòl, nou pa remake sa mesye yo? Pou yon fi, pi gwo pwoblèm yon nèg avè l, bay kòb epi viv avè l. Sa k koz sa mesye? Gen ki malèz? Sa k fè sa? Hein? Kòman? M pa tande nou byen. Nou di ke sa k koz sa pou bon fi kòb li di li pa vle. Paske l pa gen pwoblèm kòb. Hein? Li pa konn kòb? Li konn anpil kòb? Antouka m konprann nou. Pou yon fi gen anpil kòb ou bay kòb. Nan bon moun menm prezidan Trump ki gen anpil kòb bay kòb wè si l pap pran. Ayi! Ou wè m ap ri la, se dan k ap ri malè. Ou wè menm fanm sa, toutan m dèyè yon rido de dezespwa, m wè m kouche sou yon kabann de konsolasyon pou m eseye rafrechi chalè nou pa lamou. Epi m wè m san parèy, mesye. Li pou toujou ap ban m vag. Sa k pi dwòl ankò, Gen lanmou, nou wè lanmou. Lanmou toujou fè plis mal ak moun ki plis bezwen li an. Wouch mezanmi! Santi m ta marye. Humm. Gade pa gen fi la. Dakò? Non. Bon sa yo gen. Sa gen rezon. Bon m pa ka konprann bagay sa yo non. M di si pa gen fi la ki vle marye. Lòt la di se li. M di lè l ap marye, envite m pou m al bwè. Y ap fè nan manje. Èske se yon bagay ki dwòl sa, hein? Kèèt! M konn tout bagay la dwòl la. Nous sommes tout aux abords du temps de trouble, le temps de trouble qui doit s'amplifier jusqu'à la fin du monde est très proche. Patwon tout ap anmègde m, li di m konsa fò m mennen l nan yon wout. Malgre w di l wout sa se pou wout k ap mennen l yon bagay siperyè, li di l pa kwè nan sa, mennen l. E nou nan dènye tan. Kounye a la sa k dwòl la, mwen m ta renmen lè Jezi tounen, lè Jezi. Merde! Sa k pase la Jessica? Se pa fòt mwen non, non, ce n'est pas ma faute, ce n'est pas ma faute. Epi sou ki chèz m vin jwenn ou chita la? Wi, sou chèz sa, m pa chita sou kanape a. Excusez-moi d'avoir vous dérangé le 1er janvier 1804. Ou te la? Mèsi. Si ou te la. Kilè? Le premye janvye 1804. Wi! M pa t la non, lè sa m te ti bebe wi. Lè sa m te gen apèn te gen 35 an, ti bebe. E ou ti bebe toujou? Ah, ti bebe wi. Wi. Bon, Jesifra, Wi. pandan w la, m te vrèman bezwen w. Wi. Ou konnen Lajan nèg kòmanse bese. Kisa? Wi. Lajan w koumanse bese? A wi, Jezi. An men silvouplè, si mwen se mwen chan ka di. Si jan w ye la, lajan w koumanse bese. Mwen menm m ap di lajan m koumanse koupi. Mezanmi! Wi, Jezifra. M bezwen yon fason pou m ogmante richès mwen. Mezanmi tonton valè lajan w gen mezanmi. Ou di pou chache yon fason pou ogmante richès ou. Li pa posib non tonton. Mwen si w vle m pa gen pwoblèm m ka mennen w yon kote. Epi ki kote sa menm? Men kote sa se pa yon kote k ap mennen w legliz non. Pale w tou pale w, nous sommes tout aux abords du temps de trouble. Si w vle, si w vle chwazi, chwazi. Paske lè w pa kwè, Jezi ka parèt. Ah ok. Bon, mwen menm Jesifra, m pa gen pwoblèm non. Depi s on wout ki gen lajan, nou prale. Wi, pa gen pwoblèm tonton, m konnen sa. Ebyen ann ale Jesifra, nou prale depi kounye a. Nou fè sa tonton. Ebyen vini. Bon, isit. Tonnè! Non, se isit, se kounye a m wè sa, m dezoryante. Sa k fout pase w la? Oh, isit, an gade. An nou, isit. Mèd. Kijan kamyon brèt fwa pa konn ti vwati? Tann mwen Jesifra. Kot kamyon brèt la? Kamyon brèt la? Enhen. Tande l lòt bò. Kote? Ou wè tèt li nwa. Mete l lòt bò pou wè. M pa wè l non. Ou wè kawosri an nwa tou. Ou gade lòt bò pou wè devan. Kamyon brèt la. E li gen yon chapo nwa. Wi, tèt kamyon nwa. Men m pa wè l non Jesifra. Ou pa wè l, gade byen pou wè. Ou gade kawotchou yo. Kawotchou yo nwa epi tou jant yo ble. Men m pa wè l non Jesifra. Wi, w ap gade l la, w ap wè anba vant li ble syèl. Ou pa wè kamyon brèt la lòt bò a? Bon, men si w pa wè l tonton, mete linèt. Mesye o. Eskize tonton, an tande, pa nève, pa nève. Pa fè figi gwo nen. Mwen di w pa fè figi w gwo nen. What? Mwen di li gwo nen an? Ou menm menm wi sa fak sa. Ah, gade vre. Ah, gade sa l gen nen. Ah, ou pa di son sitwon etranje. Tann mwen. Ki bò w ap gade nen w la? Ya. Ou si se la w ap gade? Wi, tankou sitwon. Sa di son gwo zòkòy si ou. Sa nan, Jesifra, mwen di w, siveye m ansanm avè m. Siveye m? Wi, siveye m. Sa w fè la? Oh, ou di m veye m, m ap veye m. Oh. Kòmsi, sa m di w la, w ap pase m anba betiz, pa vre? Ah, non, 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 m pa fè sa, m pa fè sa. Kounya. Sa, Jesifra, m di w pran men w ansanm avè m. Pran men m? Wi, pran men m. Ou pran men m wi tonton. Sa k pase la Jesifra? Sa fè m pran lòt men. Ou dakò? Eskize m tonton. Wi, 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 tonton, tonton, pa fè sa, depi m wè m fè bak, se la ou pral pran. Depi w fè bak, se la ou pral pran, rilas. Ann ale. Mache pa montre m wout la non. Ann ale, tonton. An nou isit. Sa k pase la Jesifra? Se kounya m sonje. Ann ale. Kounya w sonje? Men tonton, tonton, pandan n ap pale la, si te kouri, w pa ka kouri non. Bon, sa k fè sa? Oh, Jezi pa lwen retounen, si Jezi ta tounen, ni ou ni ougan, n ap pete kouri wi. Ah, mache ban mwen. Mwen tounen si depi Jezi ta parèt, m ap kouri. M pa ale. Mache. Mèsi. Mache pou mwen. Ki bò? Ah, isit? Ah wi, eskize m tonton. Gade jan tonton voksal sa ye. Non l, Ernest. Jesifra! Mèsi. Jesifra! Mèsi. Ernest pa kòmanse pa R non. Oh, tonton, pa fè sa, pa fè sa, gade, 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 kounye a, ou konnen m, ou konnen m te lekòl, tonton, ou konnen m fini klas mwen nan te gade. Bon, pa fè sa, tonton. Ki jan sa? Ernest pa kòmanse pa R. Non, Jesifra, bon di w, Ernest kòmanse pa E. Moun Laskawobas pa vre non. Ah, yo ta Ernest kòmanse pa E, moun Laskawobas. Ah, men si se sa, yo ta di Ernest. Yo ta di Ernest. Ernest kòmanse pa R. Non. Toujou moun Laskawobas di Ernest pou li pa repete R. Jesifra, mwen di w Ernest kòmanse pa E. Antouka tonton mwen premye fwa m wè sa kòm se lakay ou rete m oblije se pa vre m ta ri anben pa gen danje lè se nan m tande madanm nan di si papa l pa t aksepte w marye avèl sa Sen Jozèf li ta pral marye. Jan w tande a wi. Bon madanm ak Sen Jozèf ta pral marye Sen Jozèf pa menm gen kòb. Sen Jozèf tou razè. Menm lè se fèt Sen Jozèf, se nou ki bay anpil, anpil kado, gato. Kòman, w pa bay moun kòb pou manje? Ou fini? Wi. Flanke w deyò, sanwont. Ou on desepsyon, ou on desepsyon, ou on desepsyon. Ou fè m pran wi tonton, fè m antre. Fò w gen yon men, m ap vin pou la. Li kontan sa madanm la fè. Si m ap ri la, fò m pa ale. Fò m rete. Jezi. Mèsi. Ou pa vle flanke w deyò? madanm nan ankò, li di ankò. Sa se yon matinye. Ban m fini lèt la pou ou. La date de notre mariage, quand viendra-t-elle pour finir mon année? Je suis demandé par la protéger pour moi, quelles que soient les circonstances. Je t'aime infiniment. Wè, ou wè tout bèl bagay sa yo? Se ou menm ki te konn ap ekri yo. Ebyen pou w wè lèt sa a, se m fè menm jan ansanm avè w. Se pou m pran m leve l pi wo pase tèt mwen, m fout frape l atè. Kite m ranmase l pou ou. Se mwen menm ki te twonpe m, m pa t gen anyen pou m fè. M t al ekri lèt santimantal, mwen voye bay yon chinwa l mare pitit tankou m. Alò fout vouzan anba ki kou. Menm mo. Demen si Dye vle. Yes, se vre, pa. Fò mwen kote pou ye la. Apèn m fè swen nan soulye a, epi mwen. E fò kontwole bagay ou a, Jessica. M t ap bwote, epi m manke frape w. Epi sa w gen w ap antre tout an kouri la? Non, men sa m ap antre tout an kouri, nèg yo ka fè frekan avè m, paske m te di m ta fè djòlè, di konsa w ap ofri m yon bagay, e mwen ta kay fè sekirite w, kounye a la, m di nèg yo pa kay ban m konsa, kounye a nèg yo menm sa yo fè, yo di m konsa ke djòlè a, djòlè a, djòlè a, w ap ban mwen li. Oh, men Jessica, mwen. Ou konnen depi se ansanm avèk patwon an n ap fè, e bagay serye. Wi. Ebyen, ban m tou al pran l pou ou. Oh, mèsi anpil, mèsi anpil, tonton. Pa gen pwoblèm, Jessica. Mèsi. Lè w fini, m a ba w yon zen. Ok. Ban m yon zen de retou. Donk, kounye a la, gon bann nèg nan katye lakay la, m pa fouti youn nan yo bonjou. Kounye a, m prale. Donk, wi. Yon dans m ta bay danse. Men li, Jessica. Wi. Wi! Merde! Ah, ok. Sa ye. Jessica. Gade kote bal la soti. Jessica, Jessica, eh. Jessica. Atansyon, atansyon, li ka tiye w, wi. Oh, tonton, pa fè sa, li pa tiye m. Jessica. Non, non, li pa tiye m. Menm jan m ap gade l la, li pa pete. Jessica, m di w fè atansyon. Merde! Bagay yo jwèt wi, Jessica. Poze. Oh! Jessica, oh! Kome la? Bon kote sou Jessica. E pa ban w bagay ou pè? Non, men bagay la yon jwèt li ye, Jessica. Alò, sal magazen. Jessica, oh! Sa k pase la? Alò, tenten la. Jessica! Jessica, m di w sa deja, wi. Ah, men, gade koze. Jessica, oh! Sa k pase la? E pa zam nan tounen w alam. Jessica! Tonton m tounen w machin. Jessica! Jessica, foure bagay la nan pòch ou mwen, silvouplè, ok? Jessica! Jessica! Oh! Hey! Oh, sa k pase la? Gade jan tonton m tounen w machin. Jessica, silvouplè, mete bagay la nan pòch ou. Ok? M di w sa deja. Hey! Sa bèl. Yè a mèt mete nan men l, paske l abitye avè l. M ap fè sekirite l. Dakò? E sa mwen fèt ban m kle isi. Fè rapid. Bondye, pa kouraj. Jessica. Reti. Men kle izin nan. Kisa? Mwen menm, ou revoke zanmi m ap vin ban m kle. Sa pa ka fèt! Ah wi. Sa pa ka fèt! Sa fout ban mwen kle! Se kle izin nan m di w, Jessica. Non, m pa bezwen! Oh. Pa bezwen ditou! Oh, w ap vin revoke zanmi, w ap vin ban m kle. M pa bezwen kle, si se mwen izin ou an te mèt fèmen depi jodi a jouk lòt lendi. Jessica, se kle izin nan. M pa bezwen kle, ou mèt tou revoke m. Oh. Non, non, se vre, se konsa m ye. Yo pa ka fout revoke zanmi m pou moun ap vin ban m kle pou m ranplase w. Sa pa ka fèt. Tenten lizi. Mezanmi, se kle izin nan m ap pale avè w. M pa bezwen. m mèt bay kle an a yon lòt moun. Mwen menm se sa vre. Kisa w di? Se vre men, kòmsi yo pran revo koze yo memwa wè nou byen depi nou timoun, yo di afè nou 3 zan. Kounye a men revo kon pa vin ban m kle. Sa pa ka fèt. Jesifra, e. Li lè li tan pou konprann mwen. Dakò? M ap bay kle a yon lòt moun, wi, Jesifra. Mèsi. M ap bay kle a avèk yon lòt moun. Depi moun nan la, ba li. Mezanmi, pa fè sa non, mezanmi, tonton sa w fè m konsa. Bon, wè, mwen menm poutèt sa, mwen menm, wè poutèt sa w fè a, ou mèt tou revoke. Oh. Bon, m ta bliye di w sa, m ap chante nan de djaz. Oh, ki djaz sa? Oh, kounye a m ap chante nan 7 tan Tropicana. Oh! Tou lè de. Lòt jou m bat yon rekò. M te fè kareman. 5 kap jou m ba Jeremi, lòt ap jou m ba Wanament. E m ap chante nan toule de djaz yo. Oh! E ki jan w fè? Pandan kay m fin chante yon moso nan Tropicana Jeremi, prr, epi m desann nan klèb la, m ap tann bis deyò. M al chante yon lòt moso Wanament. Jou fwa sa se yon veritab bagay li ye. Yon chante m te fè, moun yo te renmen. Ki chante sa? Yon chante ki di, ki te rale. Wa ban mwen li. Oh. Bèl chantè! Ah wi. Wi, lè w kanpe devan kare djaz la, se pa li ki delale, walaway, delale, walaway, delale, walaway, delale, walaway. Lè w tou bèl, bèl chante. Bèl bagay, bèl bagay, bèl chante. Ebyen, m ale wi, mesye. W ale? Wi, m ale. Podyab, di madanm nan m ap wè l, tande m ap vin wè l. Men ti kòb li a m dwe li a, m ap pote pou li. L ap kite manje pou ou. Wi, ou mèt kite l non, bebe. Wi, ou mèt kite, sorry. Wi. W ale? Dakò. Padon! Mouche w bay la, yo di son nèg depi piti vòlò. Jesifra. Depi mouche piti vòlè. Bouki devan, dekwa si gon kouri pou retounen bay lakay. Jesifra. M pa ka kite timoun yo konprann yo lakay la. Yo vòlè. Tonton devan, mwen dèyè. Jesifra, mwen pale avè w deja wi. Bon, tonton, men sa w ap fè, ou mèt retire 500 dola nan kòb ou a peye m nan, ban m pran dèyè. Jesifra, mwen p ap retire kòb, oke? Se sekirite devan. Antouka, Letènèl, se pou la premyè fwa m ap fè sekirite. Ede mwen, silvouplè. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Ann ale. Mache nou, Joseph. Oh! Sa w genyen, Joseph? Oh, sa w genyen, Joseph? Oh! Lonbraj mwen. An, kòmsi lonbraj ou fè w kouri nan eta sa, Jezi? Wi, lonbraj mwen, men toujou. Kosa w ye, Jezi? Kosa w ye? Oh! Mwen ban m kòb machin bay nan peyi m wi mwen menm. Ban m kòb machin bay nan peyi m, m pa vin fè sekirite non isi. Jezi, pa mache ban mwen tande. Oh, amen. An kòmsi yon avèg ka fè w kouri nan eta sa. On foumi. Jezi, pa mache ban mwen tande. On foumi, wi, nan ki nan kouri a. Bon, si on foumi fè l kouri, se kon kabrit. Jezi, mache ban mwen tande. 62, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 156, 189, 132.